tchwè non. Sa nou wè nan sa mesye? Sa w di a menn, li reyèl vre menn, ay konbyen bò 3 jou la menn. Depi maten nou pa pran anyen menm. Depi maten nou pa pran anyen menm non. Ah, sa misye di la menn li reyèl wi. Fò nou bat pou nou wè si nou te ka pou nou bakara menm menn. An bwè nan men nou fon ti chita nan baz la. Pou nou wè. Pou nou wè sa n ap jwenn. Pase baz la pa janm ba nou ti menm. Ah, depi granmoun sa yo ba Pwoblèm, nou pa gen anyen, anyen, anyen. Ou mèt chita, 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 chita. Chita. Senti tout jounen pou lè w pa nan kote pou chita, w met yon jèn jan. Woy, senti a konn bay. Woy, m konnen sa, m konnen. Non, m konnen sa, m konnen sa. E kouman baka menm ti mesye, pa nou de baka. Ah, baz la tèt frèt, nou pa jwenn anyen menm pou nou bwè depi maten nou la, nou pa jwenn anyen menm non. Ebyen, kote yon konbyen? M pa gen anyen nan men m konsa la. Mwen ti kòb m gen nan men m, m pa tè, m gen ti kòb nan men. M ta fè si m ba nèg yo yon bwason yo ba. Sa w wè? Nan men ki nèg ou gen ti kòb sa menm, konpè tonbe voye? Yon nèg m tande yo rele, kòman yo rele misye menm? E, kop, kop, pa fè sa, m pa fè sa. Papa chay tonbe gouye. Wi, wi, m gen 3 mwa depi m prete papa chay 3000 goud, m fè sa m ap chache papa chay, m pa janm ka resevwa papa chay non. Papa chay. Bon menm nou n ap pale la menm mwen misye dwe wi, e pa pou dat li dwe li pa janm peye m non. Yon nèg, kiyès nan nou ki ka fè m twouve papa chay menm? Misye ka fè w jwenn li paske misye konnen papa chay konn pa bon moun paske konnen mwen. Ou konnen ki nan? Yon sèl nèg ki te ka ba, ki te ka fè nou jwenn misye. Kòman misye menm rele menm? Nan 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 nan. Ti Mèmè? Wi, Ti Mèmè, Ti Mèmè. Misye pa. Men mwen m pa konnen kote Ti Mèmè rete, èske w ka di m kote Ti Mèmè rete? A m ka mennen nou lakay Ti Mèmè wi. An ben ok. Ki lè ki lè? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Nou ka ale kounye a la. An ben ann ale yon fwa nou. Krèt kore. Granmoun nan wi, ann ale non, ann ale non. Sa Ti Mèmè gen la? Mèmè! Nou vin touye m! E pa touye, e pa touye, e pa touye! Sa gen, sa gen? Nèg sa yo, pa pè chay, pa pè chay dwe yo kòb. Sa gen? Yo di konsa pou yo pou ay moutre kay a yo. Ti bandi wi. Ti Mèmè, men yo di se sèl ou menm ki ka. Wi, m ap moutre nou, men a kondisyon lè nou touche n ap ban m kinan. Ou pa gen pwoblèm. An men, ann ale men moutre nou kay a. Mwen menm pa pè chay, kòman solèy la ap bat mwen konsa hein? E m dwe moun, a m konnen yo ka vin nan dèyè m la. Se, m pa kwè nèg yo pa vini la menm. Pa pè chay, pa pè sa. Pa pè chay, pa pè sa. Mwen menm pa pè chay. M pa pè anyen mwen menm. M te kraze epe m menm. Kote m ye la, sa m pè? M pa pè m youn non. Ah, te m poze m la non papa. Mwen menm pa pè chay. Te m poze m la non. Sa m pè? Ah, on gwo nèg tankou mwen. Wi, wi, pa pè chay, wi. Se mwen ki te vòlò. Se mwen ki te vòlò. Se ou, se ou yo rele pa pè chay la? Wi, se mwen ki pa pè chay. Mesye, ban m pran misye. Tande ap pale, ap pale. Wi, wi. Yo rele w pa pè chay, Pran chay sa, vin mete l ba misye. Bon, an nou leve mete anwo. Ou pa pè chay? Wi, wi, pa pè chay non, se pa pè chay yo rele. Wi, epi mache vit. Wè sa m di w la? Mache vit.